Frè m ak sè m yo, bonsoir. Jodi a, mwen vin pote yon gwo nouvèl pou nou. Nou konnen ki sa k pase aktyèlman Ayiti, Ozetazini avèk Ayiti, anben, nòmalman, yo revoke anbasadris ameriken an ki anbasad Ayiti a, selon e enfòmasyon mwen jwenn, se enfòmasyon vann bèf lan, yo revoke anbasadris e Ayiti a, madam Sison nan. Se yon gwo nouvèl, frè m ak sè m yo, avan ke mwen eksplike nou byen nan videyo sa a, kite m pran yon ti tan pou m salye nou nan non Bondye Papa a ki gen tout pouvwa, ki kreye syèl la ak tè a, ki fè de mèvèy estrawòdinè pou chak moun ki kwè ke Bondye li menm li egziste nan lavi chak moun nan. Avan nou sòti, di Bondye m nan, Dieu de miséricorde mwen an, ou devan mwen dèyè. Si m pral travay, mete non Bondye devan. Si m kite travay pou tounen lakay mwen, mete non Bondye devan. Bondye, mwen fin travay. Jounen an rive, Bondye anben, ou devan ankò, mwen dèyè. Se yon mesaj estrawòdinè. Pou kesyon politik lan, Madam Sison nan, yo revoke Madam Sison nan anbasad an Ayiti a pou kesyon politik lan, men nan eksplikasyon pa mwen, nou konnen Madam Sison kisa l te reprezante Ayiti. Nou konnen Madam Sison se piman e phtk. Se piman Jovenel Moïse, ex-prezidan de la République d'Haïti. Eben, jodi a, e akò Montana a, fè yo revoke Madam Sison oubyen, selon ansyen anbasadè Daniel Foot ou anbasadè espesyal la, Li di, se tèlman Ayiti nan yon sitiyasyon konplike. Li di, si yo voye m kòm anbasadè espesyal an Ayiti, alò, se de dezòd e anbasad, oubyen kò gwoup la ap fè dezòd nan peyi a. Kò Gwoup la foure bouch li twò lwen nan dosye Ayiti a. Ayiti, se yon kriz, se lè kriz ayisyèn, epi kriz ayisyèn nan, se Ayisyen avèk Ayisyen ki pou rezoud kriz sa a. Nou konnen ki sa k te pase aktyèlman avèk lèzimigran ki antre Ozetazini, ki antre sou fwontyè Tegzas la, sa rele anba pon Del Rio a. Nou konnen ki sa k te pase. Sètadi, Daniel Foot, espesyal, e anvwaye espesyal pou Ayiti, pou kriz Ayiti a, li tèlman fache, li tèlman gen pwoblèm, li di desizyon sa a yo pran pou imigran ayisyen yo, yo pa gen dwa pran desizyon sa a dèyè l, fò l okouran de desizyon sa a paske li menm, li se yon anvwaye espesyal ann Ayiti. Sètadi, anvwaye espesyal ann Ayiti, se yon gwo bagay. Se poutèt sa, nou konnen ki sa k te pase. Pliske Daniel Foot, ou wè ke yo imilye Ayisyen yo, ki sa l fè? Li di, Ayisyen, lòm parèy nou, pa gen dwa pran jan de imilyasyon sa yo. Imedyatman, li demisyone nan kesyon kriz Ayiti a. Sètadi, imedyatman li demisyone, E chanm depite a Ozetazini, kongrèsmann yo rele misye pou yo pale a misye, pou yo mande kisa k ap pase konsa nan demisyon nan, li bay dè esplikasyon estrawòdinè. Li di ke an Ayiti, kriz la anpire, men pwoblèm ki genyen an, nou, Lèzameriken, nou foure bouch nou twò lwen nan kriz Ayiti a, kriz sa a, se Ayisyen avèk Ayisyen ki pou rezoud kriz sa a, se yon solisyon ayisyèn. Li di Core Group la k ap fè anpil dezòd, anpil dezòd Ayiti, ki fè li demisyone paske gen desizyon nou pa gen dwa pran dèyè li san ke nou pa mande l kont. Alò, devan Kongrè ameriken an, an palan de depite yo, li lave anbasad Ayiti ameriken an ki reprezante an Ayiti, kò diplomat Ayiti, anbasad Dèzetazini an an Ayiti, li lave yo, li di anbasadè sa yo se dezòd jeneralize. Jodi a, men rezilta, yo revoke madam Sison nan. Yo revoke madanm konplètman, men gen les gens qui disent se les accords Montana ki revoke, ki fè yo revoke madam Sison nan, gen lòt ki di se yon desizyon, e se yon desizyon ki soti depi Washington. Alò, gen lòt ki di, daprè Lavwadlamerik, daprè les gens qui disent ke yo raple madam Sison, e Washington raple madam Sison pou yon lòt pòs ki enpòtan. Men nou menm Ayiti, nou konnen byen, se pou dosye Ayiti a, yo revoke madam Sison, paske madam sa a, tekstyèlman, li se PHTK, li se Jovenel, e l ap kore Jovenel nan tout vye desizyon Jovenel ap pran aktyèlman la. Anben, imedyatman, anbasadris ameriken an, yo revoke l. Alò, se yon nouvèl devann bèf m ap ba nou. Ban m love la. Abòne avèk chèn YouTube sa a. Pataje l avèk zanmi nou, avèk frè nou, avèk gwoup nou. Ede m pou jan de travay sa a m ap fè a, pou nou ankouraje mwen, m ba nou travay vann bèf la. Ban m love la. Frè m ak sè m yo, ou wè kèk tan m pa pale de politik, kèk tan m pa fè videyo sou politik, se paske m gen yon rezon pou sa, m fè de videyo ki, lòt videyo ki kapab fè ke nòmalman m fè yon ti poze m, men m retounen avèk kesyon politik la ki enpòtan. Jodi a, se yon gwo bagay k ap fèt Ayiti e nou konnen yo voye yon espesyal e delegasyon pou rankontre avèk aktè politik ayisyen yo pou yo diskite sou pwoblèm Ayiti a, sou kriz sa a, kòman kriz la kapab rezoud aktyèlman, se sa ki rive Ayiti. Alò, frè m ak sè m yo, se yon gwo bagay, en. Alò, m ap kite nou la, men frè m ak sè m yo, sonje nan videyo sa a, ke nòmalman se yon videyo ki ekstrèmeman enpòtan pou chak Ayisyen k ap tande. Paske, daprè esplikasyon Daniel Foot, li di, Daniel Foot di, chak kou lè moun yo fè aplikasyon anbasad la, sa pran di tan, sa ka pran 1 an, sa ka pran 2 zan. E li ekstrèmeman difisil tou, jan de anbasadè sa yo, lè yo rive moun yo, yo pa vle, moun yo pa ka jwenn viza pou y antre Ozetazini, oubyen pou y al vizite, oubyen pou y al wè fanmi yo. Sa se yon pwoblèm avèk lè paran ki viv Ozetazini, ki gen rezidans nan men yo, ke yo bezwen fanmi yo antre bò kote yo. Anbasad sa a, li pran du tan pou l reponn moun yo, li pran du tan pou l reponn moun yo, on 1 an, 2 zan, moun yo pa ka jwenn rezilta, epi fanmi an ki Ozetazini ap soufri paske yo bezwen fanmi yo antre bò kote yo. E menm bagay la tou pou moun ki pral vizite, ki pral fè touris, e pou moun ki ta renmen wè kòman Ozetazini ye, sa se yon blokaj li ye pou Lèzetazini. Alò, demisyon Daniel Food la, li fè yo revoke madanm sa a, madanm Sison, anbasadè an Ayiti a. Frè m ak sè m yo, tchaw tchaw, n a wè demen nan yon lòt videyo.